Ay, bagay la rèd. Lapè Bondye avèk nou. Evanjelis Woodson nan kay la. Ebyen jodi a, mwen pral eksplike w avèk ki objektif mwen kreye chanèl YouTube mwen yo. E avèk ki objektif nou sou rezo sosyo yo tankou Facebook, YouTube. Chèn YouTube sa ou pral tande mesaj la, se Plus que Vainqueur, Miltip Sèvis, Òd e Pwogrè. Se non biznis ke m ap okipe nan peyi Brezil ki sou chanèl YouTube sa, ki se P.QV Holden e. Nou vle pwogrese nan lòd. Avan n ale pi lwen pou n eksplike w sa, kite m salye zanmi ki deja abòne ansanm avèk chanèl YouTube la. E ou menm ki poko abòne, abòne ban nou love la. E tout sa w bezwen nan videyo a, ou gen posibilite pou mande nou. Nou pral pale. Bonjou, bonswa, zanmi YouTube, zanmi Facebook, kliyan k ap viv nan Brezil, k ap tande mwen. Kliyan Uber, kliyan osi ki achte nan men nou e ki fè kòmand lòt bagay nan men nou. Pa bliye evanjelis la la pou l ba w levanjil, pou ede w pwogrese, menm jan ou menm w ap ede evanjelis la pwogrese. Ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen w, an nou antre nan pwen esansyèl la. Plis ke venkè miltip sèvis, òd e pwogrè. Se biznis Evanjelis Woodson nan Brezil. Kijan nou fonksyone? Kijan nou demare avèk biznis sa? Nan biznis lan, w ap bezwen achte san pwoblèm. W ap achte epi mwen fè livrezon lakay ou. Men pou m fè livrezon an lakay ou, ou gen yon kantite ou bezwen achte nan biznis lan pou m kapab fè livrezon an lakay ou. Tankou, ou bezwen kèk pwodui Ayiti, ou bezwen krèm, pafen, ou bezwen lenn, dra, djakèt, ou bezwen sèvis Uber, ou bezwen voye lajan Ayiti, yon pakèt lòt aktivite ou kapab rejwenn nou nan Plis ke Venkè Miltip Sèvis. A chak moman ou ede Evanjelis Woodson avanse, ebyen Evanjelis Woodson panse pou sa ki pi ba yo. Tankou, zanmi nou ki Ayiti yo, lòt zanmi ki nan nesesite yo. Nou travay sou sa anpil. Nou pa vin fè lwanj, men nou vin fè w konnen travay nou. Ebyen, nou pral mete bagay pou ou sou chèn YouTube sa. Zanmi m, ou pap regrèt anyen. Nou pap ba w anyen.